Alléluia, gloire à Jésus. Dieu avec nous. Kote nou fè m santi nou la. Amen. Kòmanse pa monte, epi annik monte, epi pataje live la. E annik monte, epi pataje l ba yon zanmi. Fè sa, monte, monte, epi pataje live la ba yon zanmi. Ou va eskize mwen pou ti reta ke nou genyen maten an akoz konjonkti peyi an. Alelouya, nou retounen anouvo. So, va eskize nou, konnen entènèt an pwovens lan pa tèlman swav. Entènèt la pa tèlman swav, yon ti jan ap bay pwoblèm, sitou tanperati an gen ti lapli ladan maten an, but pafwa si w wè nou gen kèk ti koupi, ou va eskize nou, se akoz de la nati, tanperati an, entènèt la yon ti jan slow, epi se sa k koz nou kab gen kèk ti rati maten an. N ap mande moun ki nan estidyo a avèk nou, lè n ap pale pou l kab fè yon ti bese son an pi ba pou nou, e afenke pou pèp la ka tande vwa pastè Robert. Mwen salye Maestro Nel, mwen salye Gaspard Frankna, mwen salye frè Yvon Georges depi Miami, William Lafleur, mwen salye ou. M ap mande chak moun kapab monte idantifye tèt ou pou m wè w sou ekran, epi nou kapab ba w yon salitasyon. Epi monte sou emisyon epi pataje live la kon zanmi Enso Badet, mwen salye w nan lamou di Kris. Epi pataje live la avèk yon zanmi. Randevou madi, se pa sèlman annik monte pou enjoy ou pou kont ou, men fò w fè yon lòt zanmi viv de sa k ap pase depi Senlwi di Sid, wout nasyonal nimewo 2 nan blòk twazyèm. Se la pastè Robert ye la a, a la glwa de mon Dye. Mwen salye Manouchka Zéphir e ke Bondye beni Cliff, chak moun k ap swiv mwen, e de prè ou de lwen, gen ki nan Pòtoprens, ki nan Miragwàn, ki nan vil Okay, e mwen salye tout fowòm Kris Kapab la, tout panèl Kris Kapab la. Mwen salye tout a la glwa de mon Dye, frè Louis, Louissaint Méroné ki la avèk mwen, Chrisiol e frè Jackson Monaïs, e ki ap ban m anpil bakòp nan emisyon sa a. Mwen salye li a la glwa de mon Dye, sè Elda Miller, frè Junel ak tout madanm ni, sè Lucienne, mwen salye w la kote ke w ye, pastè Saint Victor, mwen salye ou, tout ekip panèl Kris Kapab la, sè Robert, sa yo ki o Kanada, pastè Janel, pastè Paul Borge-la, salye tout moun a la glwa de mon Sovè, ou menm k ap koute m nan New York, la sè Toussaint, la sè Yolande, sè Anne Carine, sè Raymond, sè Marie Manette, frè Vertus, sè Béatrice Cobit, m salye tout, tout, tout staff la, tout ekip la, a la glwa de mon Dieu, sè Suze Blanc. Bon, si n ta pran pou n ta rete fè salitasyon, nou pa t ap janm monte nan emisyon an. N ap oblije al monte toutalè pou nou kapab ba ou kisa Lesenyè voye nan dyakout la pou ou maten an. Lè m vin la, se yon lèt tou ekri Seyè a ban mwen pou m li ba w chak madi. E gen defwa mesaj komisyon ki andan lèt la, li ka pa fè tout moun byen, li ka deranje w, men li ka ranje lòt moun. Men li pa vin pou mal, li vin pou byen. Men gen defwa gen moun ki pou asepte yon mesaj, yon pawòl, fò l preche nan enterè l, fò l jwenn andan l sa k ap bon pou li, sa l ta renmen tande ak zorèy li, men gen de bagay lè l tande l ki verite, sa rann li mekontan. But, nou pral antre nan lapriyè pou nou kapab ale prezante emisyon maten an, sa Lesenyè voye ban nou pou nou pataje avèk ou a la glwa de Dye. Monte, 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 pataje, monte, pataje, frè Tony, salye w mon gason, monte, pataje live la maten an. Fè. Fè m tande w, fè m santi w la. Fè m santi w nan emisyon avèk Pastè Robert. Fanatik randevou madi yo, randevou madi yo, fè m santi nou la. Fè m santi nou la. Fanatik randevou madi yo, monte, monte, monte. Monte epi pataje, mete jwa nan kè w. Monte, pataje live la, mete jwa nan kè w. Amen. Nou pral priye Lesenyè, nou pral mande Lesenyè maten an, li menm pou l pran direksyon e moman sa ke nou pral pase, pou nou pa al entèsede sa nou vle di, men nou vle sa Seyè a ban nou maten an pou nou pataje avèk ou. La kote ke w ye, m pral priye avè w. Mete w nan yon direksyon maten an, m pral prezante w bay Lesenyè, ou menm ki anba yon katastwòf, ou menm ki devan yon gwo peripesi. Sen Mpala Yaboul, ou menm k ap travèse gwo montay, ou menm ki devan yon gwo lanmè wouj, ou pa w wout de sòti, ou menm ki gen yon dyab rasyal, yon demon de la famiy, yon sibi, yon la rèn dèzo, yon dyab badè ki kapte tout avni w, tout byen w, alelouya, ki mete w an reta sou lavi w, nou pral pote l bay Lesenyè maten an, e afin ke Bondye nan konpasyon l, nan mizèrikòd li, li va pase avèk ou. Chan an di w maten an, mwen vle sispann viv pou mwen e pou m kab viv pou Jezi. Mwens Robert, plis Jezi nan mwen. Mwens Tony, plis Jezi. Mwens sè Beatrice Kobi, plis Jezi. Mwens sè Raymond de Paris, plis Jezi. Alelouya. Franck Saint-Hilaire, alelouya. Gloire à Jésus. Mon garçon, ke Bondye beni w. Ke Bondye pase wè Jennifer. Alelouya. Ke l fè gras. Paske l si Dye de gras. Mwens Franck, plis Jezi. Mwens sè Alita, plis Jezi. Sè Catalina, sè petit homme, mwens ou menm epi plis Jezi. Sè, alelouya, sè Solange, la kote ke w ye. Amen, sè Toussaint. Amen. Gloire à Jésus. Fanatik New York yo, sè Crescent. Mwens Jezi, plis ou menm. Gloire à Jésus. Mèsi Senyè. Papa nou ki nan syèl la, gran Jewova, Dye twa fwa sen, Dye vivan, Dye sen, Dye wa, ou menm ki brize tout lè sèd di Liban, ou menm ki konsime par le feu le cha de gè, ou menm ki di arete chache, sache ke w se Dye. E maten an Seyè mwen di w mèsi. Mèsi paske m dòmi, mèsi paske m leve. Mèsi pou souf ki nan kò m k ap respire toujou. Mèsi pou kè a k ap mache. Se pa yon kè atifisyèl. Se pa yon motè ki la a. Se pa yon pil. Alelouya. Mèsi maten an pou la sè Rolande Romelis. La kote ke fanm sa ye, ou kenbe l lavi. Seyè gen anpil nan nou maten an, si w pa t la bò kote nou, ou ta pale de defen entèl, defen sè Mote, defen sè Ann Karine, defen sè Beatrice, defen frè Franck, defen sè Moniz, defen sè Mirèy, defen pastè Ducasse, sè Mimine, frè sè pastè Ben, sè Margaret Delva, defen yo ta di, men ou la, ou la, ou la, n ap viv toujou. Sa ke maten an papa, kò sa a ki senbòl tanp ou, nou pa ka fè sa nou vle avè l, paske kò a an kontwòl. Maten an Seyè m mande w, ou va beni chak oditè, chak oditris k ap swiv emisyon sa a de prè ou de lwen. Ou va beni mon Dye la sè Madeleine Dorcé, la kote ke sè Madeleine Janvier, sè Madeleine Dorcé, la kote fi sa a ye, sèvant lan ye, ou va beni l. Ou va beni mon Dye chak moun ki an Giyàn fransèz, la Matinik, la Gwadloup, Awouba, Chikago, Monreyal, Nò, Laval, mon Dye, nan Longèy, ou va beni sè Madoche, sè Fènann Peti. Seyè gen moun maten an ki leve maten an, si w pa t la, solèy pa t ap leve nan nanm yo, lapli pa t ap janm tonbe sou chemen yo, etwal pa t ap briye sou wout yo, men paske w la, Seyè maten an, ou di arete, sache ke w se Bondye. Maten an m ba w glwa, m ba w remèsiman, m beni non w d'une manière spéciale. M salmodye w Papa, Mwen loure w, Sentespri, pou sa w fè. Mwen loure w, Pè Selès, pou sa w fè. Pou mèvèy ou, pou gras ou, pou Sentespri a. Mwen loure w paske w se Bondye. E maten an, souple Wa, m pote emisyon an ba ou. Ou pral pale e n ap tande. Nou di w mèsi paske w deja voye yon mo, yon mo de rekonfò. Ou ban nou yon mo pou nou konprann kijan pou nou mache avè w. Nou ba w glwa, nou ba w remèsiman. Nou priye w, Senyè, se pa de fèt ke nou bon, ni diy, ni pafè, men nou t'en prions dans le nom de Jésus qui vit et qui règne au siècle des siècles. Amen et amen. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Merci Seigneur. Pa gen pi gran sakrifis ke bay Jezi lavi w. Alelouya. Resevwa m kòm yon ofrann, kòm yon sakrifis. Alelouya! Viv pou Jezi! Amen! Gloire à Jésus, gloire à Jésus. Amen. Lapè Bondye avè w. Yon dezyèm fwa m ap mande ou, ou kapab pran bib ou, paske sonje m di w emisyon Randevou Madi se yon lekòl. Lè w ap vin ladan, pa vini san plim, san kaye, san bib. E si m te konn se, si m te konn se de sa m ta pral pale maten an, M t ap gentan anonse tout moun depi madi an, m t ap di tout moun maten an, chèche plim yo, chèche kaye yo, vini avèk li pou n ka pran anpil nòt. Si m te konn se de sa m pral pale maten an. Kòm mwen, mwen se yon veso, m se bwa tiyo a. M pa janm pwograme sa m pral fè. Se sa Letènèl pase pa mwen an, se li menm mwen bay. Depi lè m te jenn ti gason, m ap preche levanjil, e se konsa Bondye toujou itilize m. M sonje gen yon lè m t al nan yon misyon di kote de Fondènèg avèk yon gwoup misyonè. E te gen sè Mari Bòjla, e li te la nan misyon sa a. Epi li t ap swiv tout mesay m ap preche yo. Epi gen yon jou, li di, Mesye, depi m vin la a, m pa ko janm wè frè a chita yon kote pou l ap bat bèt, pou l ap fè yon seri de gwo bagay, ekri gwo papye. E chak lè l kanpe, Leseyè vide mesay sou li. Li bon lè w kite Bondye itilize w kòm yon tiyo. Ou se fè tiyo a, li se dlo a. E pa ou k pral chèche dlo a. Se vàn nan, se kontè a. Se kote dlo a ye, kaptè a k ap voye dlo nan fè tiyo a. Alò mwen di maten an, si m te konn se de sa m ta pral pale, m t ap gentan di chak moun plim, vin avèk kaye pou ekri, paske gen bagay lè w fin tande yon sèvitè Bondye di l, ou p ap janm tande l ankò, e fò w toujou ekri l. E maten m mande chak moun ki la, chèche yon plim, chèche yon kaye, kòmanse w pral ekri de sa m pral pale maten an, m ta vle w pran nòt de sa m ap di yo maten an. Paske maten nou pral pale de espri demon, men sa espri demon fè, men kòman demon ka itilize kò yon moun. M ta vle w pran nòt, ekri maten an. E mwen pral li pou menm yon grenn vèsè. Se nan Lik chapit 10, le vèsè 18. N ap li yon grenn vèsè pou menm maten an. Se Lik chapit 10, vèsè 18. Nou pral li yon grenn vèsè, Lik chapit 10, vèsè 18. Jésus leur dit, Je voyais Satan tomber du ciel comme un éclair. Jésus leur dit, Je voyais Satan tomber du ciel comme un éclair. Si nou ta fè yon ti ale avèk vèsè sa a ke n li pou ou maten an, nou p ap tèlman rete ladan anpil. Lisifè se te zanmi Bondye. Se te yon zanj nan syèl la ki t ap sèvi ak Bondye. Men ki sa k te vin se fè separasyon an? Se te ògèy. Ògèy, e li pote sa k rele anbisyon. Li pote sa k rele anvye. Si m la m avè w, m la avèk frè Jackson Bonais, epi li la pou l branche kamera a pou mwen, li la pou l fikse entènèt la, paske gen bagay m pa konnen, se li k pou fè yo ban mwen. Men si kou l ta vle, fò se li k ta nan plas mwen pou chita sou chèz sa pou l pale, ap gon bagay ki, ap gon separasyon. Non sèlman separasyon, paske l p ap ka pote pwodui sa a m ap ba ou la, paske chak moun genyen yon dimansyon, gon apèl, gon vokasyon. Alò, lè Letènèl, lè Bondye te chase Lisifè, Lisifè te vin pèdi pouvwa l kote Bondye. Men, Satan Ledyab pa mache pa grenn, li mache an ekip, pa kolòn. Sa ke lè w wè yon moun posede, li pa gen yon sèl demon sou li, li gen plizyè demon. Lè Bondye fin chase Lisifè, li vin pèdi pouvwa l, Lisifè al tonbe nan chak peyi. Chak peyi li tonbe, li vin pwodui dè zanj. Dè zanj, dè zanj. Lè Bondye chache zanj sa a. Nan chak peyi l tonbe, li vin entèsede lòt zanj. Ki vle di lòt zanj dè demon. Ki vle di, chak zanj sa yo, yo vin fè ti zanj, ti zanj, ti zanj. Alò, padon, de zanj, de demon. Alò, yo vin pwodui lòt ekip. Ki vle di, w ap wè menm, lè w ap pale w de bawon. Bawon pa mache pou kò l, gen lè 3 bawon. Gen bawon sanmdi, gen bawon lakwa, gen bawon simityè. But, maten an, sa m pral di la a, eskiz mwa, gen moun li ka deranje nan emisyon an. Men gen moun li ka fè di byen paske l ap byen, l ap resi konnen maten an, men sa k koz soufrans li an, sa k ba li l, e kounye a men pou l konn kòman pou l priye. Pou l konn kòman pou l priye, lè l ap priye, ki non demon pou l chase nan lavi l. E gen defwa w ap priye, priye a yon moun, priye ak yon moun, pèdi tan w, fè jèn, moun nan gen yon demon sou li, ou pa janm konn demon an pou w chase l. Alo Doun, I love you my papis. Fò w konn non demon an pou w chase demon an. Paske ou pa ka fè yon demon ale chase yon demon san w pa konn non l. E kote w pral voye l tou? Ou pa ka voye l nenpòt kote. Fò w voye demon an pou l al tonbe dans l'abîme de feu, pou l al brile, pou l al brile dans l'abîme de feu. Alò maten an ou menm k ap swiv emisyon Randevou Madi, e pran plim ou, pran kaye w pou nou al pale ansanm. Ok! Sa m pral di la, li ka deranje plizyè moun, men se yon verite fò nou ba ou l. N ap pale de espri demon maten an ki koz anpil moun ap soufri, ki kraze anpil maryaj, ki mete divòs, ki mete timoun an reta lekòl, ki voye moun nan prizon, ki lage moun nan pederas, nan omoseksyèl. Yo, ki rete moun an reta k fè moun pa ka marye. Ban m ale avè w. Espri demon. Men sa ka deranje w, ou menm k ap swiv emisyon an ki pa nan legliz, ki pa konvèti, ki pa kretyen, ki yon katolik, sa ka deranje w. Men se yon verite li ye gason m. Chak sen nan legliz katolik la gen yon demon dèyè l. Ou ka pa, m pa di w pou w asepte l, men se sa l ye. Koute byen, lè yon moun, Bondye, èske Bondye se yon Dye k janm fè moun mal? M ta renmen w reponn mwen wi ou non. Bondye pa konn fè moun mal. Bondye se yon Dye de konpasyon e de gras. Ou wè gang nan, e sa k fè, se pou yon moun trè entèlijan pou w pa janm kite yon edmi touye w. Tankou m ta di w, yon moun k ap pèsekite w, li touye w. Li fin touye w, li repanti, l ap sove. Paske Dye, kisa l la pou l fè? Se padone lèzinikite. Se geri tout kote moun blese. Menm kan moun wè mesye sa a yo di w ki tiye 2 timoun Pòtoprens yo. ki rache yo, ki boule yo. Depi l pako jwenn Bondye, se kòmsi m ta di w se yon peche l fè pa inyorans. Paske li gen yon demon k fè l fè l. Se lè l vin gen Bondye, Bondye ba moun bon sans. Se Bondye, se Sentespri k ba moun bon sans wi mezanmi. E pa rete w rete konsa w gen sans nòmal non. Se Sentespri ki anseye w, ki fòme w, ki refè w. Ki vle di maten an, si w ap swiv emisyon sa a, ou se yon moun k ap fè sa k byen. Se Bondye k ap gide w. Paske lòm pa ka fè sa k byen. Ban m tounen avè w. Bondye pa konn fè sa k mal. Tande byen sa m di w. Ki sa k fè lè yon moun, swa gen yon moun vòlè yon bannann pou li, swa gen yon moun ki fè yon bagay kase kay li, l al devan legliz katolik la. Li monte Sentiv, li monte sen kote k nan pelerinaj, avèk bwa bannann sa yo te vòlè a, oubyen kòd bèf la k ret nan kòd bèf moun nan te koupe l vòlè bèf la. Tande byen wi sa m di w. Pa vin di m ap pale relijyon mal, m pa pale relijyon, m ap pale w kisa ki verite k genyen. Lè moun nan rive devan legliz katolik, devan sen an, avèk bwa bannann nan oubyen kòd bèf la. Li fè yon devosyon. Li fè yon demann a legliz la, a estati a. Paske sa k legliz la, yo di de vyèj la, de sen Jozèf la, se yon siman k fè l. Se yon siman, se yon siman ou pentire, e labib menm di moun ki fè l la, li sanble avè l, moun ki fabrike l la. Paske bib la di Dye sa a son Dye ou pote sou do w, w al depoze yon kote. Son Dye ou pote sou do w, li gen bra, men l pa ka lonje, li gen pye, men l pa ka mache, li genyen zye, men l pa ka ouvè, li gen zòrèy, men l pa tande. Kote w mete l anlè nan ti lotèl ou fè pou li a, si w souke l li tonbe, l ap kraze. Ou ka pa konprann sa m ap di w la, pitit gason m, paske w ankò dans le noir, ou ankò nan fènwa. Ou konprann? Si w souke l, l ap kraze. Men Dye ke nou sèvi, Dye sa ke n ap sèvi, ki è le Dye, le Rwa siprèm, le Dye le Redanmtè, li gen zorèy li tande, li se yon Dye ki fè tout, li konstwi syèl, li konstwi tè, li fè lamè avèk pwofondè l e l ba l distans li, li mete pwason an lamè a. Pwason an viv nan dlo a, men l pa sale. Sa se Dye de linivè ke n ap pale w. Le Dye, le Rwa siprèm, le gran Dye tou pwisan. Se de Dye sa ke m ap pale w. Se pou yon Dye ataste. Alò, lè moun nan rive devan legliz katolik la, li depoze bwa bannann nan, li depoze kòd bèf la yo te vòlè pou li a, li mande estati a, li mande jan yo di sen an, m vin fè yon demann a ou menm. Se pou w fè machin kraze moun sa a ki vòlè bèf mwen an oubyen k vòlè bannann mwen an demen a midi. Tande byen wi sa m di w. Demen a midi vre, le pli souvan, machin kraze moun nan. Oubyen moun nan al nan yon dlo l tonbe l mouri. Men èske estati a ki ko pandje a, èske l ka reponn? Li pa ka reponn. Men eske se Bondye k reponn moun pou l fè machin kraze moun pou moun pou bannann moun nan pran? M ta renmen w di m eske se Bondye k reponn paske yon moun pran yon bannann pou yon lòt frè pou l fè machin kraze l nan eta sa pou sa k pè l pou yo ranmase l? Dye p on Dye de sakrifis. Dye p on Dye k janm rann mal pou l mal. Okontrè Bondye di w beni moun k ap modi w. Priye pou lè pèsekitè. Li di w si w genyen, ba l pou l manje. Li menm l a vanje pou ou, men l pa ba w aksè pou w janbe. Enben lè sa a, se pa, se pa, se pa vyèj la k reponn, men se demon k dèyè l la. Dèyè chak estati gen yon demon. Dèyè chak estati nan legliz katolik gen yon demon. M pral ba w non tout demon k dèyè yo, e m ap ba w ki travay yo fè. Amèn. Glwa a Jezi. Sè Solina Pierre, m salye w. Octelia Janvier ma cousine, je vous aime de tout mon cœur. M ap ba w sa chak demon yo fè. Dèyè chak sen nan legliz katolik la gen yon demon. Dèyè l, dèyè do l. Freda, Freda, Freda se li ki Imakile Konsepsyon. Moun k ap adore Imakile Konsepsyon yo, se pa Imakile Konsepsyon k ap adore vre, se yon dyab ki rele Freda. Demon k rele Freda a. Se li k dèyè do Immaculée Conception. Sonje m di w pran plim ou pou w make. Frè Onel John. Sonje m di w pran plim ou pou w make. Sè Solina Janvier. Solina Pierre Louis. Pran plim ou pou w make. Freda se li ki Immaculée Conception an. Men Freda li pa legliz katolik la non. Li nan pewon ka oungan. Men se li menm ki dèyè 5 rele Immaculée Conception. Èzili Danton, se li menm ki kanpe dèyè do 5 rele Pèpetyèl Sekou. Èzili Danton, e pa bagay m ap vin envante bò. Bon, ki kote yon moun gen aksè, alelouya! Kote yon moun gen aksè pou pale de demon si w pa kouvèti, si w pa gen lami Sentespri Bondye sou ou? Èzili Danton, se li menm ki pèpetyèl, se li menm ki dèyè do 5 rele Pèpetyèl Sekou a. Sen Jozèf, nou pral nan pelerinaj, n ap fè fèt li a. 5 dyab ki dèyè l la rele Legba. Legba. Se m di w make yo. Sen Michèl, nou pral nan fèt li. Gen la lè w kite zòn Vye Boudaken, Fondènèg, anwo Pemèl, gen Sen Michèl. Gen l tout kote tou, nan zòn Nò genyen l, Akayè genyen l, Lati, pase demon yo mache pa ekip, pa kò. Sen Michèl se li k rele Lenglensou. Dyab ki rele Lenglensou a, e li k dèyè do Sen Michèl. Gen sa k rele Sen Nikola. N ap fete l chak ane. M pral nan fèt Sen Nikola. M pral nan fèt Sodo. M pral nan fèt sesi. Sa k dèyè Sen Nikola, dyab la rele Basen San. Se yon dyab kriminèl. Lè dyab sa yo antre nan yon moun, m pral di w men sa yo fè w fè e men kòman yo sèvi. Rale plim ou, make. Ban m yon ti volim. Èske w la avèk mwen? Èske w la maten an? Branche emisyon an epi pataje l. Voye live la ba yon zanmi. Epi la kote ke w ye, depi w se kretyen, priye pou mwen. Paske m atake wayòm de demon. Alelouya! Sè Bina Joseph, priye pou sèvitè a la kote ke w ye. Paske m atake wayòm lisifè. Kanta pou libere fò w libere. Kanta pou delivre fò w delivre. Kèlkeswa kote ou te mare nan basen san, fò Kris mete w deyò. Nan emisyon sa a, se emisyon pa w. Wi fò w delivre ladan. Alelouya! Glwa a Jezi. Okenn fòs pa ka kenbe w maten an. Dans le nom de Jésus. Amen. M pral ba w kounye a. Demon yo ki dèyè do chak sen yo men travay li fè. Maten an m pa konn ki kote yo bloke avni w, ki kote yo bloke chans ou. Paske Kris pa t no pou lamizè. Depi avan Jezi kreye mwa avè w li kreye manje. Paske l kreye pye bwa ki pa, ki pa, ki pa yon, ki pa koute Bondye chè, jan mwen avè w koute Bondye chè, Bondye mouri pou nou, pye bwa a kouvèti, pye bwa a fre, pye bwa a bèl, e l voye lapli pou awoze l. E pa mwen avè w ki senbòl Bondye pou n ta nan, pou n ta nan mizè atwos sa a. Nou konn kote l soti, n ap derasinen l, fò nou libere o non de Jezi. Men sa demon fè moun fè. Men sa demon fè moun fè e men maladi yo bay. Gen kèk maladi ou genyen, li pa de Dye. Li pa de Dye, li vyen di dyab. Gen maladi ki natirèl. Ou ka gon bagay rasyal kont fanmi w. Se Rosny Venant. Se Venant Rosny. Gon bagay ou ka pran li natirèl. Men genyen ki pa de Dye. Èzili Danton m te di w do sen an, se yon fanm nwa, je wouj. Li abiye an ble e l fè moun gen plizyè mari, plizyè madanm, plizyè mennaj. Tande byen sa m di w maten an. Ak lè w ap priye pou pitit ou a, lè w ap priye pou jan w ye, gason pa satisfè w. Fi pa satisfè w. Menm ke w gen madanm ou lakay ou, w ap chèche. Ou nan tout bwat. Ou gen sa k rele apeti seksyèl. Ou konn sa k rele w se yon moun ki vin kòm ta di w vin domine pa sèks. Men demon sa k ap itilize w. Li rele Èzili Dantò. Se yon fanm nwè. Je l tou wouj. Li abiye an ble. Li fè moun gen plizyè mari, plizyè madanm, plizyè mennaj. Kòman yon jèn fi ka asepte pou l pèdi diyite l pou l renmen ak de twa gason san l pa gon wonte pou sa? Lè m voye je m nan peyi etranje, m konn wè gen kèk timoun jan y ap mache, menm nan Pòtoprens wi. Bon, ou konn wè teni k sou moun nan, ou wont pou li, e moun nan pa wont. Se yon demon k fè moun nan vann kò l konsa. Li jalou konsa, li bay moun maladi, malozye. Tande sa m di w byen. Demon sa a, li fè w gen plizyè mari, plizyè madanm, li bay, li fè moun, li fè moun, li fè moun jalou, li, demon an jalou li menm pou ou. Epi, li bay moun malozye souvan. W ap wè toutan w gen malozye, toutan je w ap fè si, toutan je w anfle, toutan w gon zye kay doktè, met medikaman, zye a la. Kounye a lè w ap priye, lè w s on moun, gason pa ase pou ou, fanm pa ase pou ou, mennaj pa ase pou ou, mari pa ase pou ou, men non demon pou w chase a, li rele Èzili Dantò. Chase l sou lavi w paske fò w delivre. Mwen di fò w delivre. M pa konn ki vi w ap mennen. M pa konn kòman w ye. Men moun sa m touche pwen l maten an, nan priyè w, di Bondye ba w liberasyon devan Èzili Dantò. Èzili Freda, se yon fanm wouj. Li abiye tou de blan. Li fè moun, li fè fi kouche ak fi. Li fè gason kouche ak gason. Li fè moun mete plizyè zanno nan zorèy, plizyè bag nan dwat, plizyè chenn nan kou, epi li rasis koulè. Kòman m di w li rele? Li rele Èzili Freda. Voye je w gad, gade pitit fi w la pou w wè. Gad ti gason w nan, gade tèt pa w pou w wè. Depi w s on moun, on grenn zanno la, youn, de, twa, Èzili Freda k sou ou. Li s on fanm abiye tou de blan. Li fè, depi w wè w koumanse, ou wè w gen yon jèn fi lakay ou ki kòmanse ap renmen fi parèy li, Èzili sa a pou w chase sou lavi l. Voye je w pou wè ti gason w nan, kòman l koumanse ap mache lè l fèk fèt, gwo ti gason, lè l ap mache l koumanse ap griyen dwèt li, depi l kanpe fò l ap fè yon seri de jès. Kòmanse chase demon sa a sou li. Gade ti fi w la pou wè k kòmanse ap chèche kò l pou l fè se ti gason l ye fò l bat fè pou l gen gwo lestomak, li gen yon vwa l ap bay vwa dòm, tout sa gason fè li l vle fè. Chase espri sa a ki rele Èzili Freda. Se li k fè sa. Li fè moun met plizyè zanno. Ou wè moun nan mete dwat li, on bag, on bag, on bag, on bag. Li mete konbyen on blòk chèn nan kou l. Li mete, moun nan ka wè se natirèl, e pa anyen non. Pou moun nan, l ap wè se renmen l renmen l. Epi se konsa l fè l bon. Epi gen moun ki wè on lòt zanmi fè l konsa tou. Pou m ka parèt gran, li mete on pil vye bag ajan, on pil vye bag nan dwat li. Èzili Freda. Chase l sou lavi w. M vle maten an pou w deklare, si espri sa lakay ou, ou rekòmande l kite mezon w nan, kite pitit ou a, pou w ka jwenn libète. Pafwa n ap priye, nou priye, nou priye, nou priye, nou fè jèn, Seyè mache prese, mache prese, men n pa janm konn nan rasin nan pou nou ale, pou n mande Bondye liberasyon. Amen! N ap kontinye. Moun ki rasis koulè, moun k ap mete krèm yo, k ap mete pwodui, moun k ap douko yo, se demon sa a k fè sa. Li fè w douko. Li rasis. Li kanpe andedan Ozetazini. Li kanpe nan Petyonvil. Li kanpe nan anpil dyaz yo. kote se ak moun po blanch pou yo fè l. Depi w se yon moun nwa, ou nan mitan moun nan, li diskrimine w. Se demon sa k fè sa. Li rasis koulè, epi l fè tout moun kounye a tonbe achte klowòs, tonbe achte savon, kale po, w ap wè po moun nan, moun nan blan blan blanch, tout do dwat li tou nwa, figi moun nan blan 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 blanch, koup bra l la tou nwa, koup jenou l tou nwa, demon an maske w an madigra mal maske. Maten si w ap tande priyè sa a, rantre nan chanm ou, aprè ou fin tande emisyon an, di maten an mwen vle libere devan espri Èzili Freda. Menm nan legli ame selès yo l antre. Haa! Kòman l antre? Li vin fè anpil konnen si w pa gen rad la w pa ka travay pwisans. Se yon dyab ki fè sa. Paske la pwisans de Dye li pa nan yon wòb, li pa nan yon blouz. M pa di w, ou ka pran yon teni pou w adore Bondye, m pa kont ou, defèt ke Lesyè mande lè w ap priye mete yon gwo tòl sou ou, m pa kont sa. Men m te konn mete yo tou. M pa kont sa. Men li pa ka yon idòl. Ou pa ka wè se nan rad la onksyon ye. Si w pa gen rad la, don an pap desann. Si w pa gen rad la, ou pap teke la wo. Se yon demon k fè sa. Paske Bondye pa nan yon mouchwa. Bondye pa nan yon mouchwa. Tèt mwen ka pa mare. Bondye ranpli m ak pwisans de Dye. M ka al legliz la, m pa gen de moun konn ranpli Sentespri nan sal la, lè moun nan ap vole pwisans epi yon lòt moun ap goumen avè l pou l mare tèt li. Ou pa bezwen fè sa. E pa nan mare tèt la don an rete. E pa nan mare tèt la onksyon an rete. Fanm nan konnen fò l vwale tèt li nan asanble daprè labib, men gen anpil fanm tèt li vwale jis nan zorèy epi Èzili Freda ap fè l kouche ak fanm parèy li. Don't believe nan sa. Kwè nan sa ki anndan kè moun nan. Alelouya! Beni swa Letènèl. Èske m mèt avanse toujou? Oubyen èske w kòmanse deranje? Èzili Mapyang! Se lòt dyab sa a. M pa konn si m ap gentan fini emisyon an maten an. Mwen nan Èzili Mapyang. Èzili Mapyang se yon fanm nwè. Li abiye ak yon rad zigzag. Kòm m di w premye a abiye an ble, dezyèm nan abiye an blan. Sa a gen yon rad zigzag, yon rad djandjan, plizyè koulè sou li. Rad ki gen plizyè flè, papiyon, ti krapo, ti sesi. Li se yon espri ki fè moun gen pèd de san. Sa l fè, li fè apèl a Legba, ki vle di dyab sa a, lè pou l bay fanm nan pèd de san, li pa ka fè travay sa a pou kò l non, li fè apèl ak yon lòt demon ki rele Legba. Epi avèk sa, yo kontre ansanm, yo ba moun pèd de san. Li rele Èzili Mapyang. Èzili kriminèl la. Fè m di w tout demon sa yo, yo tout dèyè do sen nan legliz katolik la. Èzili kriminèl wouj ki chita ak de ti ne wouj, wouj ki chita ak de ti ne nan tèt li, li se li menm ki bwè pitit nan vant moun. Lè sa li fè apèl a lenglensou Agawou. Èske w make yo? Wè fanm nan ansent, vant lan pa janm pwofite. Gen de fwa mwa sa vant lan gwo, lòt mwa vant lan plat. W al kay doktè, w ap santi pitit la sote, w ap santi pitit la bat. Pou ou menm ou ansent, men pou medikal ou pa ansent. Se demon sa a rele, li rele Èzili kriminèl. Non, non, non. Wi, Èzili kriminèl. Wi, Èzili kriminèl. Se li ki ti bebe sa a. Epi l fè apèl a lòt demon ki rele Lenglensou Agawou. Yo met tèt yo ansanm, yo bwè timoun nan vant moun. Ti bebe sa a, yo konn ap vann li toutan nan lari Pòtoprens. Ou konn ap wè yon ti bebe y ap mache vann nan yon tablo. Yon ti bebe ki kenbe dwat pye l, l ap netwaye l, li penyen de très. Li gen de grenn kokad nan chak très yo. Anpil moun la konn ti bebe sa a. Voye je w kounya si w wè l nan kay ou a ou ta achte l pa inyoransite ou pa t konnen, foul deyò kounya, mete l deyò o non de Jezi. Brile l! Se yon demon k nan kay ou a. Se yon demon k nan kay ou a. Li rele Èzili kriminèl. Se yon ti bebe ki chita, l ap netwaye ti dwèt gwo pous li. W ap wè l ret tèt anba konsa. Yo konn vann li nan yon tablo Pòtoprens. Anpil moun achte l met lakay yo pou bèl. Se yon timoun li ye, yo fè l yon ti bebe pou l ka atire kliyan. Epi anpil moun achte ti bebe sa a met lakay yo san yo pa konn poukisa, poutan ou mete demon lakay ou, w ap adore demon, w ap atire dyab nan kay la san w pa konnen. Enben ti bebe Èzili kriminèl. Men pou l fè travay sa a, fò l fè apèl a 2 demon. Lenglensou, Agawou. Fò l rele 2 demon sa a paske demon mache pa ekip. Se mwen avè w ki divize. Se nou lè lidè ki separe. Mwen avè w kòm lidè, youn ap devore lòt, youn nan konpetisyon klas, konpetisyon etid, konpetisyon seminè. Tankou la a maten an la a, si m ta ale, si pastè Batista ta rele m vin fè yon kou legliz la konsa pou li, gwo tèt misyon an ap revoke l. Se konsa. Epi gen anpil legliz tou ki gen dyab andan yo. Gen anpil k ap chase demon. Paske pou w chase demon, fò w pa gen, fò w pa gen nan men w gou demon. Demon ap akize w wi. Pou w chase demon, fò w pa gen anyen nan men w pou demon. Amèn! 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 Gloire à Jésus! Gen yon dyab ki rele Badè. Kisa dyab Badè fè? Dyab sa m pa t konn non l lontan. Se tou dènyeman la a, nan priye m, Bondye leve m tan m okay konsa l kouche, li di m leve m ba w kisa yon demon k rele Badè fè. Kisa demon sa fè li menm? An reta. Li bloke maryaj. Li bloke fiyansaj. Li bloke diplòm travay. Li fè moun rete toutan dan la solitid. W ap wè w gen yon pitit toutan ki renmen ret nan chanm. Ki pa janm vle sot deyò. Ou menm ou ka konn se yon lwanj. Ou di a m gen ti gason m nan li pa renmen sòti, ti fi m nan pa renmen sòti. Li renmen rete. Se demon sa k fè sa. Li fè l rete nan la solitid. W ap wè le pli souvan, timoun sa a, li dòmi tout jounen. E se yon timoun ki prepare, ki fè tout etid li. Li dòmi tout jounen. Al nan pòt la dousman pou w wè. L ap fè nwit chita nan telefòn, nan televizyon, l ap tchap, l ap ekri, paske demon sa a, li fè lajounen pou timoun sa a ka fè aktivite l, li bloke l, li fè l ap dòmi. Epi l fè se yon timoun nan kay la ki pa renmen pale, ki pa renmen nan okenn istwa. Li se yon timoun ki poukò l, ou menm w ap fè lwanj, Badè pou w chase. M di w chase badè sou pitit ou a. Badè pou w chase, dyab badè. Lontan lè n te piti nou pa t konnen. Nou konn ap salye demon sa san nou pa konnen. Nou konn pòt yon kote nou wè tout moun chita nou di, m di tout moun bonswa alawonn badè. Paske l mache an ekip. Lè ou di tout moun bonswa alawonn badè ki vle di ou antre tout moun nan klan an san w pa konnen. Alelouya! Se sa l t ap fè. Li te konn sèvi avè m, avè w. Nou konn salye moun konsa, san nou pa konnen. Alawonnbadè, jodi a deklare pa janm di moun bonswa sa ankò. Chak lè w fè sa, ou salye wayòm Lisifè epi w reyini espri badè a ak tout ekip li yo, ou ba l plis fòs pou l travay. Lè w di alawonn, ou mete l nan yon sèk, epi tout moun ki la a ki pa gen Bondye, tout tou envesti nan sèk badè a. Gen moun ki pa marye, gen moun gen jèn fi ki anreta sou maryaj li, pafwa se pa yon demon k fè sa, gen moun se nan ras li menm. Gen moun ras la, se pa yon ras moun ki cho, se yon ras moun tank yo ta rete san gason yo t ap pi kontan, gen yon ras moun ki konsa. Gen yon ras moun tou, w ap wè gen ras moun ki pa peple, pa fè anpil pitit. W ap wè gen yon jèn fi ankò, pafwa se yon esperyans ke l te pran nan men yon premyè nèg, yon fiyanse ki ba l yon kout ba, epi l vin desi, l vin kòm pè gason. W ap wè gen yon lòt ankò, se daprè sa l wè manman l te pase, Esperyans manman l te pran ak papa l, epi jan l wè li pa t vle pase doulè manman l pase, manman l divòse bonè, fwaye kraze, manman l nan kay ak papa l, se yon gè toutan. Ta rete tou sèl paske l pa ta renmen al pran sa manman l te pran. Gen tout sa yo ladan. Men genyen tou se jan karaktè l ye, li pa abòde moun, li pa abòdab, li gon pèsonèl a li menm, li se kwa, li gon lòt moun ankò, se konsa l ye menm si l nan yon reyinyon, li toujou met, bon se tout sa se demon an ki fè sa tou. Men gen moun se demon an. Alò maten an, jodi madi sa, jodi a se konbyen jiyè? E kwa jodi a se 15 jiyè. Jodi madi sa, mwen avè w ap kole men ansanm. Dans le nom de Jésus. N ap antre nan dan wayòm Lisifè. Andan basen Legba. Tout kote pitit nou mare. Yo fè yo bwè tafya. Yo fè yo fimen. Yo fè ekri kò yo tatou. Ekri koulèv sou kò yo. Ekri krapo nan kò yo. Nou deklare jodi a. Dyab badè. Dyab badè. Dyab badè. Tout sa ou te kenbe. Lage l o non de Jezi. Se pou libere pitit Bondye. O non de Jezi. Ban m tounen avè w. M ap fè yon ti ale toujou wi. Eske m ap gentan di tout? Paske lè ap kouri. E sa ki rele Èzili Grann. Èzili Grann se yon fi wouj. Ak yon flam dife. Fè apèl ak lòt espri pou fè moun lougawou. Moun wè k lougawou vole chanpwèl, vole lougawou yo, lè y al ka oungan yo ba yo pwen pou yo fè yo dyab, fè yo, moun nan l ap tann lakay li, l kouche konsa, lè l gade li wè l nan kafou, li tounen kochon, li tounen kobrit, kabrit, li gen dedoubleman san l pa rann kont lan. Demon k fè l sa se Èzili Grann. Men pou l fè moun nan lougawou, fò l fè apèl avèk lòt, li gen yon flanm dife nan men l, fò l fè apèl ak lòt demon ki fè, lòt demon sa yo ki fè moun lougawou. Ok, nan al yon ti jan rapid. Kouzen Zaka, sa k rele kouzen Zaka a, men sa l fè. Se yon espri gason, li fè moun vòlè. Kouzen Zaka se yon espri gason li ye. Li fè moun vòlè. Si w ap travay ak ka ti granmoun la, w ap vòlè savon, kouzen Zaka k sou ou. Si w nan djòb e w ap okipe ti granmoun, w ap vòlè lèt ti granmoun yo, w ap vòlè krèm. E pa sèl lè moun al vòlè kabrit moun vòlè non. En en. Si w ban m yon komisyon ba yon moun la pou ou, ou di m bay lajan an an ameriken, m chanje l pou m fè yon koutay sou li, kouzen Zaka k sou mwen. Lè dat dim nan rive pou w peye dim nan, ou wè dim nan twò gwo, fò w pran ladan, kouzen Zaka k sou ou. E pa sèl kabrit moun vòlè k gen dyab sou ou. Ou vòlè kabrit, ou vòlè mayi, ou vòlè kochon, tout vòlè se vòlè. Menm kon w vòlè mari moun, kouzen Zaka k sou ou. Si w pran mesye mari yon moun la, pandan ke madan mari a ou dakò se yon fanm parèy ou, ou lage l nan yon kay ak de twa timoun, ou pran mari a pou kisa? Paske ou bezwen fè sèks, ou bezwen fè w pase bon nwit, ou pran yon mouche marye moun pou l ka ba w bon somèy, pandan ke madanm nan lage ak timoun yo, ou posede kouzen zaka. Repanti w maten an! Repentez-vous! Epi chase dyab sa a pou w ka met mesye sa a deyò pou w libere. Si w pa fè sa, lanfè dirèk. Ou ak tout mesye a. Lanfè dirèk, san eskal. Repanti w! Alelouya. Kouzen Zaka. Èzili, 7 kout kouto. Se li ki reskonsab le monde des ténèbres. Èske w make yo? Èske w make yo? Lè w wè w gen vye mès la pou konn ki dyab pou chase. Èzili 7 kout kouto. Se li menm ki reskonsab le monde des ténèbres. E se li ki jeran, ki gide, ki kontwole, se li ki chèf simityè a. Kretyen kon lè Bondye voye m al fè yon misyon. Li ou pral devan tout bawon. Kote yo mete nanm moun. Kote misyon m te kòmanse, se bawon, se nan simityè Ti Remon nan Mòn Aken. Moun, anpil moun la konnen. Lè m al nan yon seri de simityè, e lè sa m konn sa k rele bawon. Kisa k bawon an? Bawon an se yon tonm, e premyè tonm mèt simityè a fè, yo antere yon nanm ladan. Yo sakre yon demon. Se li k devan. W ap wè lè w al nan simityè yo, moun k al nan pelerinaj yo, w ap wè kote sou tonm sa a, yo toujou kraze diven, kraze wonm, mete gato, y al mande bawon le pasaj. Menm lè yon moun anndan simityè sa a, li antere pou y al pran l, fòk se bawon ki bay otorizasyon. Sa k fè mwen avè w, nou gen yon otorizasyon ke bawon pa ka bay nou. Alelouya! Gen moun ki vivan sou tè a pako menm mouri, y al mande bawon fè vè pou touye moun nan nan aksidan, tiye l nan dlo, tiye l sou pye bwa, tiye l nan kouran, nan eletrik. Dieu soit loué! Bawon pa gen aksè pou l bay nou, paske Kris bay nou deja. Mwens mwen menm, plis Jezi. Amen. Sa ke menm lè yon fi pral kanzo, lè yon fi pral, depi w mache ka ongan twòp, ongan fè w dyab wi. Tout moun, wè gen de moun la gen manman w ki te dyab, li mache nan pèlerinaj. Depi w gon moun wè k renmen pelerinaj, li nan tout sen, trankil, sen Jozèf, sesi, l ap demon san l pa konnen. Avèk wòb ka, wòb karabela k sou li a, wòb kòtonad la, gwo, gwo, senti. Si Leseyè sove w pa t gentan dyab nan pelerinaj, di l mèsi wi. Ou mèt di l mèsi wi, si l te, si l sove w pa t gentan demon nan pelerinaj, di l mèsi. Paske tout moun k ap mache nan pelerinaj, yo ba yo yon pwen rete, yo fè yo demon. Tout moun ki mache ka oungan twòp, li ba w yon pwen rete, li fè w demon. E si Kris sove w nan mache ka oungan pou pitit ou, ou pa t gentan demon, di Bondye mèsi pou sa. Alelouya. Zaka Clips se yon lòt dyab ankò. Se li ki bay Ti Talbè ak kouzen Zaka. Se 2 demon k la. Zaka Clips. Zaka Clip. Zaka Clip. Se li menm ki bay moun Ti Talbè. Ti Talbè se moun ki gen liv k ap gade kòb moun yo. La nan kazèn, m pa byen konn ki kazèn. Lontan. Konn gon seri de vòlè k konn nan kazèn, pat ko gen afè komisarya, te kazèn, pentiran jaune yo, kazèn lame dayiti. Konn gon seri de moun ki konn nan kazèn, epi w wè moun nan gen ti talbè, li konn vòlè. Gen, konn gen kaporal, chèf kaporal, konn voye moun nan nan mache al rale kòb pou t ba li wi. Paske l gen ti talbè. Se moun sa a ou vann ba li, li rale, li vin pot kòb la ba w, li pran lajan nan men w. Anben, demon k ba moun sa sekrè sa a, li rele Zaka Klip, epi l fè apèl, li gen yon lòt dyab ki avè l ki make rele Kouzen Zaka. Kouzen Zaka, Zaka Klip. Se yo 2 k met tèt yo ansanm, yo bay moun pwen ti talbè pou rale kòb nan mitan moun. Lòt madi si Dye ve, M a pale w gen moun ki gen kèk lyen avèk, m ap tounen sou menm bagay demon ankò pou m di w lè w te piti gen kèk sakrifis paran te fè sou ou fè w vin gen lyen avèk demon san w pa konnen. Fò w konn kijan pou w priye pou w chase demon sa yo Manouchka Sephir ok. Kouzen an menm, se li ki fè moun mande charite ak kwi nan men nan tout lari. Sa te fè m trè mal, m te wè yon fanm Gran Rivyè sot nan gwo Giyàn fransèz pou wè l nan mache a sal pye atè ak yon ti kwi nan men l, l ap mande moun charite pandan ke fanm nan nan Giyàn fransèz l ap touche alokasyon familyal, leta ap ede l, li gen yon rezidans fransè nan men l oubyen li gen yon paspò nan men l, ou wè l antre nan mache Gran Rivyè pye atè avèk yon kwi l ap mande moun charite. Dyab ki fè sa a. Li rele kouzen. Kouzen. Se li ki fè moun mande charite ak kwi nan men. E lè dyab sa antre nan pitit ou, li fè l pòv, li dejwe l, li fè l san avni. Lè dyab sa antre nan fwaye ou, li mete w nan malsite toutan. Li bloke tout pwen finans ou. Ou wè lajan, lajan an pase nan men w, men l pa ka reyalize anyen. Toutan w gen yon bil, yon dèt machin, yon dèt sesi, yon dèt sela, ou konte mil vre, w ap wè lè dyab sa nan mitan w, nan mitan w. Toutan w pa gen yon kòb tonbe nan kay la, tout bagay trè byen. Depi gen yon kòb ki antre, pou ta fè yon pwofi, fòk gen yon nouvèl, fòk gen yon kout fil, se vle l vle fè w mande charite. Li pa kapab non! Men l vin sou lòt fòm. Alò maten an fò w chase demon sa a ki fè bous ou kreve, fè valiz ou kreve, li ba w espri parès, ou pa ka al travay, li fè w san ekonomi, li fè w san avni. Rale dife boule l o non de Jezi. Kouzen dyab kouzen sa a. E pou l ba w libète maten an. Wa ra Jezi. E maten an m mande chak moun ki sou gwoup la. Chak moun ki la. Ki fòm Kris kapab k ap swiv mwen. Deklare maten an ke m pa kondane. Mwen libere devan sèt espès de demon, sèt espès de dyab k ap domine moun. Dyab nan fanmi, dyab nan pyebwa, dyab rasyal, dyab nan sous dlo. Mwen divòse avè w e m marye maten avèk, mwen marye avèk Kris. Fòk lespri m, fòk lavi pitit mwen libere, fòk avni l libere. Lavni pa m ak pitit pa m pa ka pase anba pye kòm fatra. Paske m divòse ak demon kouzen sa a ki vle fè moun pòv. Kou w nan yon bon travay fò l fè revoke w. Kou w nan yon bon djòb fò l fè w pèdi djòb la. Fò l fè w gon pwoblèm. Tout travay pa ka kenbe w. Ou gon parès pou travay. Ou se yon moun ki prepare. Ou se yon moun ki prepare. Men l fè w wè tout bagay se ne rien. Ah, se pa anyen. Toutan l fè w ma gen tan, ma gen tan. Li ba w espri neglijans. Li pa fè w pran kwi a kòm moun k ap mande nan pon gran rivyè a, men l fè w sou yon lòt sistèm pou w ka nan povrete toutan. Ou se yon jèn fi, ou se yon jèn gason ki gen tout sans ou, tout diplòm ou. Ou wè, gen defwa se moun w ap mande ti kòb met gaz nan machin. Demon k fè sa! E pou w dakò asepte sa pou w di entèl, ah, ou ka ban mwen 20 dola m fè gaz, li dakò fè sa. Ou ka gen pwoblèm se vre, men se demon sa k fè sa. Alò maten an m pral priye avèk nou. Maten an m pral priye avè w maten an. Ou menm ki vle libere maten an. M pral priye avè w. M pa gen lwil sent la pou m wen nou, men par la fwa m ap wen nou. Nan lè m ta tounen ankò, m a gen chans pou m pale w de demon sa yo ki nan lòt nasyon, kòm m ta di w nan moun endou, endyen yo, arab yo, tout nan lòt nasyon yo, gen nasyon, menm kan pa t ko gen kowonaviris la, toutan figi yo toujou maske, vwale. Alò, demon sa yo, m ap fè w konnen ke endyen, dyab ki twouble timoun, ferezyen, sa yo nan lòt nasyon yo gen lòt non diferan. Amoreyen, Gigarzyen, dyab k ap atake finans. Li pa sou fòm dyab pa w la Ayiti, men se menm demon an. Menm demon lè w nan peyi etranje. Dyab ki fè timoun yo, ki fè timoun anpeche yo aprann, li voye timoun nan prizon, li voye timoun al fèmen nan prizon, li rele Edyen. Se dyab sa k twouble timoun. Ferezyen se dyab k ap atake sante moun, tansyon, sik, kansè, fibwòm, timè. Gerazyen an se dyab, m di w, se nan lòt nasyon gen non sa yo. Li ba moun, li bay pèsekisyon nan travay, li fè moun voye lajan, li fè moun fimen, li fè moun, li pèsekite moun. Amoreyen se dyab k ap atake edikasyon moun, li anpeche w pase tèks, li anpeche w aprann. Pou w pa janm gen lajan, li fè w pa janm ka pase tèks lekòl. Jibizyen, nan lòt nasyon yo gen non sa yo, dyab k ap bloke rezidans nan imigrasyon. Fò n delivre anba yo. Fò n libere anba yo. O non de Jezi, m pral priye avèk nou maten an. Fèmen zye w, aji fwa w. M pral lapriyè. Gloire à Jésus. Sot fè gwo konba. Pa bliye priye pou mwen. Pou Leseyè mete lami. Pou Leseyè kouvri m. Sè Remon, pa bliye m nan priyè w. Sè Lisyèn, sè Delisyèn, pa bliye m. W ap janm bliye m. Tout ekip la, pote m bay Lesenyè. Pou Leseyè kouvri m. Gloire à Jésus. Dieu trois fois saint, Dieu grand, Dieu fort. Avan m lapriyè, ban m chante kouplè chan sa a. Jésus à toi, jamais. Viens en mon âme habiter désormais. Divine parole, briser toutes idoles. Par ton Saint-Esprit, rends-moi pur comme toi, pur comme toi, pur comme toi. Par ton Saint-Esprit, rends-moi pur comme toi. Dieu trois fois saint, Dieu fort, Dieu grand, Dieu puissant, Dieu roi, grand doktè par excellence. Ou menm ki brize toutes les forces du Liban, ou menm ki di arete, sache ke w se Dye. Maten an Senyè, pou mwen menm m pa t ap pale konsa, paske m konnen gwoup la anlè emisyon w ban m fè a, tout moun pa legliz ladan, pou mwen fò m ta pale pou tout moun ta satisfè. Fò m ta pale kòd ki mare a fò l kase, fòk wòch la woule, se konsa pou m ta pale, fòk pyebwa a rache pou tout kè ka kontan. Men Seyè se pa sa w di m pale maten an. E chak lè bouch mwen ouvri, se ou k aprann mwen yon pawòl pou m bay. Ou di m maten an Seyè Dye, pou m fè edikasyon pèp ou k ap soufri anba gwo fòs demon, anba gwo fòs satanik, anba gwo fòs dyab. Gen de fwa Senyè, n ap soufri, n ap doute se moun k ap fè nou. Nou fè anpil peche, nou fè anpil dout, epoutan Seyè se yon demon, se yon demon nan fanmi, yon demon nan manman, yon demon nan papa, nan marenn moun ki te batize nou pote nou sou bra l la, se yon demon ki anjandre nou, fè n ap soufri. Se yon bagay ras, paske w te fè m konnen Pito yon moun gen tout pèsekisyon, li pa gen dyab rasyal. Gen de jèn gason ki la a, ki anreta, de bo jèn gason, de bo jèn gason, ki byen konpòtman, ki byen konpòte yo, nan fizik yo se endye, alelouya, yo edike, yo swa, yo pa ka, yo pa gon vi nòmal, y ap mennen vi tèt anba, vi debwòch, poukisa moun sa pa ka gon fwaye, li pa ka gon madanm, poukisa se avèk moun l ap kouche nan tout bwat, nan tout kafe, poukisa pou yon jèn gason konsa, se madanm moun l ap pran, fò l nan matlotaj, Senyè, ouvri zye pitit gason w anba demon sa, moun k ap fè mastibasyon yo, glwa a Jezi, moun ki nan rapò seksyèl nan dòmi toutan, depi l kouche, fòk gon èzili, fòk gon ogou ki vin kouche avè l, fòk gon dyab k ap abize l, e ou te fè m konn, louya! Ou te fè m konnen lè demon kouche moun nan dòmi, li enjekte maladi andan w, paske demon pa mache pou kò l, li mache pa ekip. Celeste Père. E m ap mande w liberasyon pou chak jèn fi, sitou lè y ap viv selibatè, lè yo poukont yo, yo tou gon vye kò etranje k ap vin atake kò yo maten an souple. Gen kèk fanm ki k ap koute m la, ki pa gen mari, ki tou sèl, m mande w ke kò fanm sa a, li anjandre paske demon pa konn laj, li pa konn ni granmoun, ni lajenès pou l vin leve pye l pase sou ou. E maten paske demon frekan, satan frekan, e maten siyè m mande w kouvri kò sèvant ou ak yon plastik sentespri, yon plastik de la viktwa, menm kan demon ta antre nan kay la, e pou l wè dife sou kabann nan, dife sou tout kò fanm nan, pou l pa ka avanse, pa ka touche l. Celeste Père, paske ou te moutre m nan montay Kris kapab, ou te gen yon jèn fi, lè l kouche, o tout je moun klè, epi li wè li nan rèv, li wè gason ap kouche avè l, l ap fè mouvman nan kay la, l ap fè tout mouvman, epi tout moun ap gade l, dyab la ap akize l, dyab la ap fè fè bagay ki sal. Seyè maten an ou te fè m priye pou jèn fi sa a, li te libere, e se konsa maten m mande w pou w libere chak moun ki la, anba fòs Freda, anba fòs Èzili, anba fòs Èzili kriminèl, Èzili 7 kout kouto, anba fòs Legba, dyab mapyang, vye dyab sal sa a, Èzili kriminèl, vye dyab badè, Èzili grann, Èzili 7 kout kouto, zaka klip, zaka, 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 kouzen zaka, e vye demon k fè moun pote makout nan bout kay, mete makout la, e demon k ba moun makout, ki ba moun vye, vye, vye makout, vye chapo pay, ki gen gwo kòdwon wouj ladan Seyè Dye maten an, ki ba w rad pou w mete tèl jou, men kijan pou w abiye pou w kouche tèl jou, vye dyab sal, tout vye espri malefik. Maten m mande w delivre tout moun ki sou gwoup sa a, tout moun ki sou fowòm Kris kapab. Delivre yo Jezi. Mèsi, mèsi pou ministè sa w ban mwen pou m chase demon, pou m koupe tèt baka, pou m koupe tèt dyab. Lè m ap chase dyab konsa Seyè Dye, pitit mwen yo al kouvri yo. Madoche kouvri l, Dina kouvri l, David kouvri l, Sè Wobè kouvri l. Mete lami sou fanmi Nogayis, mete pwoteksyon sou nou. Pou Jackson Monaïs vin nan kay la kouvri Chrisiole kouvri Louissaint kouvri Jackson mete la men sou yo Seyè Dye gloire à ton nom pou oken demon pa gaspiye yo pou oken dyab pa fè yo fè tenten paske se zafè w yo Père Céleste maten nou konte sou ou paske ou se Bondye nou ou se tout bagay pou nou nou rann ou aksyone gras maten an nou ba w glwa nou ba w remèsiman o non de Jezi. Maten Senyè, m pa yn pèp la pou m ta wenl, men m mande w maten an, daprè Jak 4 ou di, pran lwil sent lan, lè n fin priye ak malad yo, se pou n wen yo, e maten an Senyè m mande w, men chak moun la ki gen lwil, lwil gerizon nan men w lan, wen yo Bondye, pase lwil la sou yo, sakre kò yo, sakre yo Jezi, wen yo, wen yo, wen yo, mete dife, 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 o non de Jezi. Papa nou konte sou w maten an, brile tout vye fòs. Paske w se Dye k bay pouvwa. Se konsa m priye w, se pa paske m bon ni diy, ni sen, men nou t'en prions dans le nom de Jésus qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen. Repete avèk mwen, menm k ap swiv emisyon an. Dans le nom de Jésus. Repete avèk mwen. Dans le nom de Jésus. Mwen deklare ke maten an, mwen libere devan tout vye fòs envizib. Ténèbres, tout vye fòs dans le monde visible et invisible. Repete sa avèk mwen maten an. Dans le nom de Jésus, mwen deklare, mwen libere, mwen dekòtike, mwen deloje lakay mwen tout vye espri an reta, espri ki te bloke m nan. Mwen deklare maten an, mwen debloke o non de Jésus. Ke san Jezi kouvri m, oken fòs tenèb pa ka mete m an reta. Ke simityè, bawon pa gen aksè pou ale nanm mwen, ni avni m, ni avni pitit mwen, o non de Jezi. Seyè delivre m, mete m sou do w, vole avè m, kouri avè m, travèse avè m, m ap ba w glwa. O non de Jezi. Amen. Glwa a Jezi. Mèsi Senyè, mèsi Bondye, mèsi Papa. Glwa a Jezi. Ban mwen telefòn nan konn gen a 40 lan mesye sa pa moun nan yo. Gloire à Jésus. Amen, amen, amen. Sispann viv pou mwen, kounya m ap viv pou ou. Gloire à Jésus, gloire à Jésus. Merci Seigneur, merci Seigneur. Gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus. Pataje, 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 pataje. Béni soit l'Éternel, béni soit l'Éternel, béni soit l'Éternel. Gloire à Jésus. Ok. E, ok, nou prale tèmine emisyon an. Fè yon ti bese pou nou teknisyen. Nou di Bondye mèsi de fèt ke li te fè tout moun ki t ap swiv nou de prè ou de lwen. Mwen salye Luckner Janvier, m kontan wè w maten an, Robert Joseph. Nou di tout moun ki t ap swiv avèk nou, sè Bina, e ke Bondye beni w, ke Bondye fè wout avèk ou. E m konnen vandredi, madi a, m te pale nou de pou nou ka plante nan jaden kay Bondye, pou nou ka mete, ede m wè si m ka mete ane a yon bis pou legliz Betesda. M te pale ak fidèl Betesda yo, m te di wè kòman nou ka fè pou nou ka mete yon bis devan legliz lan. Paske kretyen, pa gen moun la k pral ak lajan, e pa gen moun la k gen lajan. E si gen moun la m konnen ki gen lajan vre, ki konn sa k rele envesti nan Bondye, sa vle di ke se yon kout telefòn, pastè m ap bay bis la. Konbyen yon bis vann? Men, poutèt pou chak moun kapab beni, n ap kole men ansanm pou nou mete bis la kanpe devan legliz la. Lè legliz lage, se 2 bis n ap pou nou genyen. Men nou ka pati avèk youn annatandan. Nou ka pati ak yon bis annatandan. Sa m ap fè la, depi aprè m te di se swa m al Pòtoprens, m pran pri yon bis nan Bezon an, oubyen m rele yon moun lòtbò, m fè achte bis la, m pran pri bis la pou mwen Miyami, pou m ka konn kòman m ap fè. Men, pafwa lè w achte kèk bagay, gen kèk bagay w achte isi, li yon ti jan pafwa avèk kòb transpò, kòb dedwane, kòb dwàn. Bon, m ap eseye, m ap eseye. Bon, sa m ap fè, sa k enteresan an, se kòmanse rasanble lajan. M gen yon sè a Pari, m pa byen site non l paske l ap swiv la sou pwogram nan. Se li ki te reponn, li gentan plante premye kòb pa l la. Li voye l deja Okay, demen si m pral pran l. E gen yon lòt sèvitè ki te rele m ankò, nan New York, e yon sèvant. Alò m te ba l telefòn nan, m ba l direksyon pou l voye l, m ap tann m pa ko jwenn, m ap swiv toujou. Men kisa pou w fè? Kisa pou w fè? Si w ap voye yon bagay pou bis la, fò w fè m konn se pou bis la w voye l. Ke l te 100 dola, ke l te 200 dola, whatever sa w gen ou voye l pou bis la, m gen yon kaye pou sa. M ap ekri non sè entèl, frè entèl voye tan pou n gen, pou n achte yon bis pou legliz la. M ta vle bis la ta gentan antre avan mwa desanm. E si ou Miami, kounye a si w ta vle depoze lajan an sou bank mwen ki of America, si w ta Ozetazini, konnen m yon ti jan bèk eskize m, kounye a w ap ekri m an prive, swa sou WhatsApp mwen, oubyen sou telefòn mwen ki 954, I'm sorry, ki 37. 21 03 92. W ap ban m yon tèks mesaj, w ap di m pastè, pastè, m ta renmen w ban m nimewo Akawont Miami nan Of America. M ap ba ou nimewo akawont lan, w ap depoze sa w ap depoze a, men w ap di m se pou bis la. Mwen pou m ka retire l pou bis la. Oubyen, si ou nenpòt peyi ou ye, ou ta vle fè yon transfè dirèk sou kont Ayiti a, ki nan Unibank, ou prale nan biwo cam oubyen biwo Unitransfer. W ap di w vin fè yon transfè dirèk nan Unibank an Ayiti. M ta renmen Jackson make sa pou mwen sou gwoup la, sou pwogram nan. Yon transfè dirèk nan Unibank. Epi w ap depoze l, non an se Nogary Jean Olbert, epi w ap depoze sa w ap depoze a nan Unibank, men fò w toujou fè m konnen, pastè, mwen fè yon depo, m depoze yon bagay pou bis la, yon transfè dirèk nan Unibank. M pral retire l, mete l nan kaye a, mete non, paske fò m bay non tout moun sou pwogram sa a ki envesti pou n ka gen bis la nan legliz Betesda pou pèp Bondye a mache lè yo sot legliz. Ou menm k ap tande m la ak fidèl Betesda, ou wè mizè w konn pase. Sè Yolande Jourdain, ou menm k ap tande m la, ou menm k ap tande m la ki fidèl Betesda, ou wè ki mizè pèp la konn pase. Pa koute sa moun ap di, ou menm fè sa w ka fè pou Bondye. Si w t ap koute sa moun ap di, ou pa t ap janm fè anyen, men fè sa w ka fè pou Bondye, e pa mande okenn moun konsèy, èske m ka fè sa? Fè sa Kris di w fè pou li, selon kapasite w, selon mwayen w. But, si kounye a ou vle depoze l nan Unibank an Ayiti, nimewo akawont lan, m ap mete l sou la ou ka pran l. Se 150 tirè 20 16 tirè 37 790. Transfè dirèk nan Unibank, Nogaus Jean Olbert. Sa se non mwen, Nogaus Jean Olbert. Sa se non mwen. Nan Unibank, nimewo akawont lan se 150 20 16. 150 tirè 20 16 tirè 23 790. 23 7 0 0 9 10. W ap fè sa, w ap depoze l nan Unibank, yon transfè dirèk. Oubyen si w pa vle tou, nan nenpòt biwo w lage l, nan MoneyGram, nan cam, nan Western Union, nan Unitransfer, ou lage l, epi w rele m, ou di m pastè, m depoze sa a pou bis la. Epi si Leseyè beni w tou, w di men bis la. Tout moun ap priye pou w, men Pòl sa w pa. M pa t janm pale l ankò non. Se yon sè k rele m la k di m afè bis la fò m pale l. Alò m tounen pale Pòl bis la. Alò se pou nou degaje pou nou mete bis la legliz la pou pèp Bondye. Se la ke mwen rete avèk nou. Lè w envesti nan Bondye, ou pa janm manke. Tout sa m ap fè la a, m pa mande touche, paske Lesyè beni m, peye m deja. Men ou menm, si w di Pastè Robert o, apre emisyon sa a, fò m ba w yon ji. M ap di w mèsi, epi Bondye beni w. La a, rad sou a tèlman mouye maten an, fò m ba w fab pou w lave l wi. M ap di w mèsi, epi Bondye ap beni w. Men m pa mande Lesyè peye m pou sa. E pa nou ki te mande m pou m fè emisyon. Sèlman Bondye ki monte sou kè m pou m fè yon emisyon chak madi ki rele Randevou Madi. Wè, Bondye peye m deja pou sa. Li ban m lasante, li ban m lavi, li kenbe m a laj mwen, figi m byen fre. M di l mèsi pou sa. M pa soud, m pa tande, m pa bèbè, m mache sou de pye m, pitit mwen yo, yo la, yo vivan. M di l mèsi pou sa. Men si w plante nan mwen, si w envesti nan mwen menm, Bondye ap beni w, l ap ba w yon doub benediksyon. Mwen rete la avè w wi. Èske w pa dakò? Ke Bondye beni w. Ke Bondye pase avè w. Ke Bondye fè gras. Ke Bondye fè wout. Wout de sòti. Amen. Nou di Bondye mèsi. Nèt la te fè yon sèl ti kanpe. E l pa janm kanpe. Li ban nou tout chans nou pou n fè pwogram nan. Nou di Bondye mèsi deja. Randevou madi. Amen. Floride Martine, ke Bondye beni w la kote ke w ye. Amen. Sè Yolande Jourdain, Bondye beni w ma fille. M panse w deja pataje live la ak zanmi w. M panse w pa kenbe l pou kont ou, pataje l. Robenson Morose, Bondye beni w. Richardson, Richardson Morose. Amen. Reste ak la paix de Dieu. Ke Bondye beni w. Ke Bondye pwoteje w. Moun a Paris yo pase bòn sware, bòn nwi, bòn aprè midi la kote ke w ye. Bòn fen joune ou menm. Ou pa lage m non sou sa. Kite m ret la mwen ti minit. Amen. Li va monte. Ke Bondye beni w. Ke Bondye kouvri w. Ke Bondye fè wout avè w. Gloire à Jésus. Moun Fowòm Kris kapab yo. Bondye fè wout avèk nou. Pa dòmi san priye, pa dòmi san priye. Ou bon wi Jean. Randevou mardi, a mardi pwochen. Bye bye, rès ak lapè de Dye. Paix et gras Bondye avèk nou. Enjoy ou nan Kris. Fè kè w kontan, ok satan pa gen pouvwa. Satan pèdi batay, satan tonbe. Se anba pye w l ap mache. Viktwa a se pou ou. Viv Jezi, aba tout lòt. Bondye beni w.